mete anpil aksan sou mesye yo pou y akonpaye madanm yo nan lopital yo. Pafwa moun yo gen dan ansent, se vre, men se pa sèl yo menm ki konsène. Nou te pale de sa, e nou pale de fanmi an, nou pale de kòman moun yo, gason yo ta sipoze akonpaye madanm yo nan konsiltasyon. N ap chèche anje, n ap chèche kòman pou nou fè moun yo vrèman vre, fè mesye yo resanti kòman pou yo akonpaye madanm yo. Pou sela, n ap fè swivi avèk planin familyal, ki trè enpòtan pou medam yo, pou mari yo tou. Sa fèt plizyè fason nan lopital yo, nan sant de sante yo. Nou genyen konprime ke moun nan kapab pran chak jou ki rele Lofemenal. Nou genyen yon piki moun nan kapab pran chak 3 mwa. Nou genyen yon lòt planin 3 zan, 5 an. Nou genyen 10 an ke doktè kapab fè pou moun nan, tou sa. Nou genyen kondòm osi. Men planifikasyon familyal la, kòm ke non an endike l, se yon sòt de planifikasyon ke moun nan fè pou l jere pouvwa fè pitit li. Si pa egzanp moun nan te fè yon pitit nan mwa sa a, li gen dwa di ke l poko ka ansent ankò. Si l vle fè yon lòt pitit nan 2 zan, li kapab pran yon planin ki pou pwoteje l, ki pou ede l pou l konnen kilè pou l tonbe ansent. Tout etid yo nèt, tout etid nèt konfondi, montre ke yon swivi prenatal ki byen kondwi redwi mòtalite matèno-enfantil. Paske nan swivi prenatal la, gen anpil konsèy ki bay. Gen yon seri de depistaj ki fèt pou nou wè kòman manman sipòte gwosès la. E tou genyen yon plan dakouchman ki fèt pou konnen ke èske fanm sa k ap akouche a, se yon fanm k ap ka akouche nòmalman, oswa se yon fanm ki gentan gen yon endikasyon pou opere danble. Lòske se yon moun ki te gentan gen yon endikasyon pou opere danble, ke w pral fòse akouche, donk ou gentan genyen yon pwoblèm, donk ou ka genyen mòtalite matènèl e mòtalite enfantil. Swivi postnatal. Anfèt, lòske moun nan fin akouche, fò nou gade èske moun nan te sipòte akouchman byen, kòman sa ye, sitou si te gen konplikasyon, sitou si te gen konplikasyon, fòk nou swiv. Paske yonn nan pi gran konplikasyon ke nou genyen e ki tiye anpil, anpil fanm ansent, se konplikasyon avèk tansyon, ipètansyon arteryèl lors de la grossesse. Donk, moun yo vin nan yon eta de pre-eklanpsi, e se sa k fè ke nou di konsa ke swivi prenatal la trè enpòtan, paske nan pre-eklanpsi a, se nan konsiltasyon prenatal la ke n ap wè sa. E gen yon sipò ke nou kapab bay pou nou evite ke nan pre-eklanpsi pou nou pase a eklanpsi ki yonn nan maladi ki tiye anpil fanm ansent yo. Donk, si toutfwa moun nan te byen swiv an ka de pre-eklanpsi, li fin akouche, an pòsnatal gen de swivi ke moun nan kapab toujou fè pou nou konnen kòman ke pou nou manage moun nan e ke jan mis lan sot pale, donk gen de planifikasyon familyal ki pou fèt e pou nou kapab jere sa an pòsnatal.